Shit man, gad kòman peyi a vin fonksyone mesye. Tout kote ou pase man, se yon kesyon de gwoup gwoup. Pou fonksyone nan peyi sa, depi ou pa gen gwoup patnè ou pa ka fonksyone man. An palan de sa man, Steve genyen pou l pase la wi. Lè misye vin la man pou m pale de misye, pou m pale a misye de afè gwoup la man, pou n ka fè yon ti gwoup pou n fonksyone tou man. Oh, ak gen la patnè m, kòman nèg ye la menn? Poze la menn, w ap koule gwòg ou la menn? Monchè menn, m ap koule yon ti gwòg la, w ap pran yon ti bagay avè m menn? Ah, m ap pran yon ti bagay avè w wi menn, an palan de sa, sa k regle menm? Ah, nan atè a la patnè m, n ap swiv kòman bagay yo ye menn. Tèt chaje. An palan de sa patnè m, m gen bezwen w anpil la wi menn. Oh, sa k pase menm? M gen bezwen w anpil la paske menn, jan peyi a ap fonksyone la patnè m, si w pa gen gwoup patnè, ou pa ka fonksyone nan peyi sa, ou pa ka brase non baz. Monchè m pap baw manti men si se pou gwoup de travay oubyen fon lòt gwoup whatever gwoup li ye an m la m prè pou m edew depi se sa w pral fè a li bon menn. Ah ki bagay de gwoup de travay wap pale la patnèm? Ou pa ka pale de bagay de gwoup de travay menn, m di w nap fòme yon gwoup menn, pa yo konn kòman peyi a ye patnèm ou konprann? Nap fòme yon gwoup menn pou n brase lari a menn. Ay ou lan peyi a lontan menn ou konn kòman bagay yo ye patnèm, pa yo konnen gen gwoup G9 patnèm, kòm se nou 2 menn ki ansanm patnèm, nap fòme yon gwoup G2 menn. Monchè m pap baw manti menn si se pou mwen ou mèt pete yon je ladann tonnè boulem ou mèt pete yon je.